aux Éphésiens, c'est un livre du Nouveau Testament. Le texte est constitué d'une lettre attribuée à l'apôtre Paul et adressée à l'église d'Éphèse. Apot Pòl t ap ekri lèt sa a pou l te adrese avèk pèp Efèz lan, men se lòske apot Pòl te nan prizon a Wòm. Pandan li te nan prizon, li t ap ekri lèt lan, afenke li t ap mande pou pèp Efèz lan chèche des armes spirituelles. Bondye beni w. E pandan li t ap ekri lèt lan, li t ap mande pou pèp la chèche zam espirityèl pou y al mennen yon konba. Men, lòske li pale de zam, men anpil moun konnen zam sa a se zam mètriyè, zam afe ki pral blayi moun atè. Se pa zam ki pral blayi moun atè a, se pa zam ki pral touye moun, se pa kouto, se pa manchèt, men se zam pou goumen avèk lèzespri, lèzespri fè nwa. Se zam pou goumen avèk lèriz. Se zam pou goumen avèk vye demon. Bondye beni w. Alò, apot Pòl te ekri liv la, se nan ane 60, 62 apre Jezi Kris. Quelques armes spirituelles. Donk, li pale nan zam espirityèl yo. M pral deplwaye kèk zam pou ou, kote lè w ap gade nan vèsè anba a, epi l ap eksplike w men ki zam yo ye. Premyèman, li di w chèche plaque de la justice. Plaque de la justice, pa fè moun enjistis. W ap jwenn vèsè sa a, se nan Ebre 12, vèsè 14. Pa fè moun enjistis. Lè w se moun legliz, pa fè moun enjistis. Konprann moun. Gade moun tankou moun. Lè w ap fè yon biznis, pa egzanp, jan w achte l lan, ou sipoze fè yon 10 pousan, yon 5 pousan, men pa al dèyè fè 100 pousan sou li. Lè konsa, lè w fè 100 pousan sou li, ou fè enjistis, lè konsa ou pa gen zam espirityèl sa a sou ou. Donk, m ap pran egzanp mwen menm, apre yon ti tan m fin fè nan enfòmatik Ayiti, Brezil, m kreye yon fason m viv. Paske lapawòl de Dye di, si w gen fanmi w, ou pa ka pran responsablite l, ou peche, pa vre? Ebyen, nou kreye yon fason, nou vann biyè, nou fè transfè. Men pandan n ap vann biyè a, si yon moun rele frè Fegens, m bezwen yon biyè, m tcheke l pou li epi m montre l men pri a. Paske lè m antre nan sistèm nan, yo kreye yon login pou mwen, m gen yon komisyon ke m ap resevwa. Poukisa m jwenn biyè a 1000 reais, m pral di moun nan 1500 reais, m voye 1000 reais la ale bay santral lan, epi 500 reais la pou mwen. Nan 1000 reais lan, santral la pral tounen komisyon pou mwen. Èske sa pa enjistis? Enjistis. Amen. Alò, apot la di, pa fè moun enjistis. Arme de la paix. Arme de la paix a, mete bòt ak soulye a nan pye w pou al bay levanjil la, pou al goumen, pou al mache patou, al preche la bòn nouvèl. Efezyen 6 vèsè 15. Ale patou, al preche, mete bòt la nan pye w. Lè w gen bòt sa nan pye w, ou p ap pè pikan. Lè w gen bòt la nan pye w, ou p ap pè vye demon. Lè w gen bòt la nan pye w, ou p ap pè dyab, paske bòt sa a, li pa ka pike. Pa gen klou ka pike l. Se sa k fè anpil nan nou ki nan konpayi yo, w ap wè yo toujou ban nou bòt pou n travay. Poukisa yo ban nou l? Èske se pa pou yon pwoteksyon? Lè nou gen bòt sa nan pye nou, n ap pwoteje kont lè dyab, dyab la pa ka rive sou nou. Anyen, tout sa l mete atè a pa ka fè nou anyen, paske nou gen bòt Sentespri a nan pye nou. Amèn. Mettez bouclier de la joie. Mettez bouclier de la joie. Mete sentiwon verite a nan senti w. Tout sa w ap di yo, di yo selon la parole de Dieu. Bay verite a jan l ye a. Pa ogmante, pa diminye. Pa bay manti. Donk, se laverite. Se boukliye verite a, bouclier de joie. Mete l nan senti w. Menm jan frè m nan, li boukle senti l pou l ap bay levanjil la. Mache bay levanjil la e n ap goumen avèk lèzespri. Zam espirityèl yo se alelouya, beni soit Etènèl, le sang de Jésus. M pa konn si sa rive nou deja, lè n ap dòmi, nou wè n ap goumen, nou wè nou nan konba, e depi nou di le sang de Jésus, nou pote laviktwa. Fòk nou kòmanse chèche zam espirityèl pou nou batay avèk lèzespri malen, lèzespri fè nwa. Le casque du salut. Mete kas sa, mete kas sali a nan tèt ou kòm yon pwoteksyon. Donk, kòm nou wè anpil konpayi isi a, e Aurora oubyen BRF, se pa tout moun ki mete kas sa yo. Men lè nou antre nan konpayi konstriksyon yo, nou pa ka travay san kas. Poukisa nou pa ka travay san kas? Paske, si nou ap travay san kas, nou pa gen pwoteksyon. Paske lè mwen menm m t ap travay nan yon konpayi pa la, Donk, m te genyen, yo òdone w pou mete kas la nan tèt ou. Paske kas la, li se yon pwoteksyon. Paske gen bagay k ap soti anlè, k ap tonbe sou tèt ou, se kas la ki pral anpeche tèt ou kase. Donk, se kas sa a, apot Pòl lan t ap pale w. Mete kas Sentespri a, lè dyab la ap voye flèch sou ou, ebyen, flèch sa yo, y ap frape nan kas la, yo pa ka pike kas la, epi tèt ou li menm, li p ap ka blese, li p ap ka frape paske li genyen kas Sentespri a nan tèt ou. Legliz, kòmanse chèche mete kas Sentespri a. Kas Sentespri a se chèche Bondye. Kas Sentespri a se mete jenou atè. Se chèche la parole de Dieu. Priye Bondye, pale ak Bondye, goumen avèk movèzespri a. Paske la parole de Dieu dit, Posez les mains aux malades et les malades seront guéris. M sonje 2017, m te Ayiti, m te nan yon vèy de nwi. Epi pandan nou legliz, gen, epi vèy de nwi an cho, cho, cho! Y ap chante, moun yo ap danse, y ap priye. Ebyen gen yon movèzespri ki monte yon ti dam nan legliz la. Epi gen yon pitit pastè, misye toujou nan tout bagay, li nan bòbòch, li legliz. Donk, ou pa ka chase movèzespri. Ou pa gen kas Sentespri a nan tèt ou vre. Paske demon pa konn priye pou demon. Bondye beni w. Epi, pastè a genlè te fè yon demi tou. Paske pastè gen abitid sa, lè vèy de nwi ap fèt, l ap priye, l ap mache nan tout kwen yo, li menm ap mache nan katye a pou l ap chase movèzespri. Ebyen, ti dam nan kòmanse ap rele, ap ponpe, ap vole, movèzespri a sou li. Ebyen, pitit pastè a vini, li mete men sou tèt li, l ap priye pou li. Pandan l ap priye pou li, epi movèzespri ap ba l kou. Kounye a li menm, li pa priye, li pa kontinye priye non, ekskize m ekspresyon, li rete nan gèt manman w, nan gèt manman w, nan gèt manman w. L ap bay espri a kou tou. Sa k pase? Paske l pa genyen kas Sentespri a nan tèt li. E ou menm ki legliz? Si w gen kas Sentespri a nan tèt ou, lè movèzespri sa a vini, kisa w fè? Ou di, O non de Jezi, m chase w. Kisa l dwe fè? Li dwe ale. Ebyen, pastè vini, pastè priye, epi Sentespri a, movèzespri a, li soti, li ekate soti dam nan. Ou menm ki legliz, ou bezwen chèche. Ou bezwen chèche tout zam sa yo, zam espirityèl yo. Ou bezwen gen kas Sentespri a, ou bezwen gen bòt Sentespri a, ou bezwen boukle senti w pou al bay levanjil la. L'épée de l'esprit symbolise de la parole de Dieu. Lè w gen l'épée de lespri a, ou p ap pèdi batay. Lè w gen epe sa a, ou p ap pèdi batay. Gade, chak dyab la atake w, ou di, Beni swa Letènèl! Dyab la tonbe. Ou di, Le sang de Jésus! Dyab la tonbe. Ou di, Vive le sang de Jésus! Dyab la tonbe. Paske ou gen lepe de lespri a nan men w. Ò, batay sa a, apot Pòl t ap pale, t ap voye lèt sa a bay pèp Efèz lan pou te mennen konba sa a byen. Men, li pa t di pou lòm chanèl mennen konba sa a. Atansyon! Si w konnen w se on òm chanèl, ou se on fanm chanèl, ou pa ka mennen konba sa a. Òm chanèl pa ka mennen konba spirityèl. Se chèche jenou, chèche Bondye sou jenou, chèche la parole de Dieu, epi lè move konba, lè move van, lè movèzespri yo vin devan w, w ap genyen tout zam yo pou chase yo. Apot la di nan Timote 4, vèsè 7, J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. M ta renmen legliz la di m sa ankò. J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gagné. Legliz ann ale. J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gagné la foi. La couronne de justice m'est réservée. Amen, amen, amen. Pale la parole de Dieu. Men gade vie mwen menm. M gen pwòp zanmi m ki nan prizon toujou nan dwòg, nan alkòl. Donk m te gen yon frè, yon zanmi pa m, zanmi danfans mwen. Se kòmsi se frè m. Nou leve ansanm nan riyèl Imakile Gonayiv. Donk misye fè tout tan l nan prizon Brezil, San Paolo. Men vini misye vini, misye te lage l nan trafik dwòg. Fanmi l te konnen misye mouri. Tout moun nèt te konnen misye mouri. M te fè yon ti tan San Paolo, chak kote m ye, zye m se konsa ap chèche pou m wè si m a wè misye e pou m ta di fanmi ke m wè misye. Donk jodi a, men m pami nou. Gad kòman nou fre. Gad kòman m fre. Se yon bèl bagay ke Bondye fè pou mwen. Legliz, Bondye beni w. Bondye beni w ankò legliz. Pa t moun nan batay anven. Paske aprè batay la, Jezi pral mete kouwòn nan fwon w. Ou menm, lè w rive lakay ou, repase vèsè sa ankò. Epi pran chan sa a, chante l. W ap wè, ti bagay dyab la pa ka fè w anyen ke Bondye beni w. Cher Sauveur, pour faire la volonté pour notre Dieu. Merci, cher Sauveur Dieu d'amour, pour méditation parole que nous sommes tendez là. Kounya, Seigneur Dieu. Pa kanal sèvitè ou, cher Sauveur Dieu, ke w va beni li, ou va toujou mete plis nan li menm, Seigneur Dieu, afin ke l kapab toujou nan 1 Korentyen chapitre 13 la, o Dieu d'amour. Li di se pa anpil pawòl ke nou bezwen di pou pèp la edifye, Seyè. Men, pito nou di senk pawòl, pèp la jwenn li edifye, o Dieu d'amour. E nou santi nou ta viv de pawòl sa yo ki n ap tande a, chè Sovè Dye, ki se zam espirityèl ke nou bezwen pou nou mennen konba sa, Seyè Dye. Paske n ap mennen vrèman yon konba espirityèl, o Dieu d'amour, ke nou pa wè avèk kiyès n ap goumen, chè Sovè Dye. Se pa avèk ni lachè, ni lesan, Seyè Dye, men se avèk lèzespri mechan, chè Sovè Dye. E n ap mande w va toujou kenbe nou, o Dieu d'amour, avèk pwisans ou, o Dieu d'amour, k ap toujou mennen konba sa yo, Seyè Dye. Pou toujou sonje, chè Sovè Dye, nou bezwen kas sali a pou met nan tèt nou, Seyè Dye. Nou bezwen laverite pou senti, chè Sovè Dye damou. Nou bezwen bòt la, chè Sovè Dye, pou met nan pye nou e pou nou mache sou tout ènmi an, chè Sovè Dye. Kèlkeswa kote yo kanpe, o Dye damou, depi yo wè nou ap vini Pè Sen, pou yo konnen vrèman nou gen zam sou nou, fòk yo kouri al kache, brize kò yo, Pè Sen, e bay sèvitè sèvant yo pase, o Dye. Nou rive nan moman kote nou tèmine, nou klotire, nou mete bout, nou mete fen nan pwogram sa pou aprè.